Hey guys, sa k ap fèt? So se Maestro Kerwill, si w bliye non m rele menm ka. Mezanmi, dènyèman, Lova Byen avèk Trankil, nèg yo prank mwen. Yo frape m fò. E jodi a, pandan m ap fè yon ti montaj la, gen Lova B ki pase nan kay la. E misye vin fè montaj Konplis. Nou konnen Konplis se yon pwojè m ap travay avèk misye. Men kalite imaj li vle bay lan, so pwodiksyon an sipòte misye ladan l. E pa tout machin ki ka fè travay la, so mwen prete misye ekipman pa m yo pou l frape. Kidonk, se sa k fè nou wè laptop pa misye a la, misye vin fè montaj. Men la, li fin render pwojè a, li te kite l ap render epi l al dòmi. Mwen menm, m deside frape misye. Gen Trankil ki dèyè kamera a kòm dab, Trankil ap ede m. Trankil te ede misye, kounye a Trankil ap ede m. Nou konnen Trankil li menm li pa gen bò li menm. Kote w ye al la avè w. E guys, ban m di nou. Pandan misye kouche a la, ann swiv mwen, Trankil, ou mèt swiv mwen. M pral montre moun yo misye k ap dòmi. Guys, pandan misye ap dòmi an, so, m gon ide k pase nan tèt mwen. Èske nou wè sa k kenbe nan men m nan? Sa se yon ekstènal. E sa m pral fè, kòm misye konn vin travay la, gen mechan tou k konn vin travay la, m pral di mwen pèdi yon ekstènal. Men, kijan m pral fè l? M ap mete sa nan pòch misye. Paske se yon ti bagay piti li ye, nou ka wè yon ti bagay piti li ye. E m pral di mwen gen pou m fè montaj, paske li gen anpil imaj sou li, imaj eritaj yo. Eritaj se pwojè ki sou chanèl Joly an. Si w poko gade l, al gade l, m kwè nou la a nou pati pou epizòd 16. Ok? E m ap pran sa, m ap foure l nan pòch misye, sou pretèks ke m pèdi l, m pa wè l. E m bezwen fè montaj. Kounye a la, m ap leve misye nan dòmi pou m mande l èske l pa wè l pou mwen. E misye gentan pral di, m gentan konnen l pral di l pa nan men l. M ap rele depi se zanmi misye, lè m fin jwenn ekstènal la nan pòch li, pou m akize l, pou m di e vòlè li, pou m ka wè reyaksyon misye. Misye te frape m, m pral frape tou. So, linèt sa k nan zye m nan, e pa pou chèlbè m mete l. So, depi m ap fè montaj, m toujou mete l, paske doktè rekòmande m li. M fè yon ti depoze l la an atandan. Poukisa m pran sachè sa? M pran sachè sa paske m ap mete ekstènal la ladan l sou pretèks ke misye sere l nan pòch li, li mete l nan yon ti sachè. Ok. Mete l nan yon ti sachè pou l sove avè l. Sa a vann chè, fò m di nou sa. Ann ale. Ann ale. M santi sachè a twò gwo, m ap mete ekstènal la konsa. M ap mete l konsa paske m santi l twò gwo. Guys, ok, sa e premye etap la. Kounye a nou pral leve misye, nou pral pozisyone kamera, epi apre sa nou pral leve misye pou nou prank li. Ok, kameraman, koupe. Lova. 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 Eskize m wi baz si m deranje w menn. Ay, m te bezwen fè yon ti pale avè w. Dezole si m deranje w menn. Tèt mwen ap fè m mal la menn. Ou nan fon somèy. E m wè pwojè a fin render menn. Ou ba w al ekspòte l? Kèt, tèt mwen ap fè m mal menn. Tèlman fatige la menn. Yo, avan w al export pwojè a, m gon bagay m t anvi di w wi menn. Pale la menn. E, m pa wè mechan te vin travay la menn. Men ou konnen m gen m al fè yon travay pou Joly. An palan de feyton lan m gen m travay. Eritaj. So, m gon backup la menn m ap chèche l m pa wè l non menn. E li gen tout imaj misye yo sou li baz. M pa konn si se ou menm ki retire l mwen oubyen se mechan ki retire l pa megad so. Ou pa gad sou biwo a? M gad sou biwo a, se yon sèl m wè menn. Ou pa gad nan tiwa yo? E de external menm jan yo ye. De wouj. Avèk yon nwa, nwa se li m mete tout son sou li, epi m mete wouj yo m mete imaj yo. So, m ap chèche external la m pa ka wè l non menn. Kote bagay sa te sou biwo a menn? Ou pa gad nan tiwa yo menn? Yo pa nan tiwa monchè, e sou biwo a yo toujou ye. M te ka di e nèg ki vin jwe la yo, nèg ki vin konn vin jwe game la, pa gen rapò avèk bagay sa, m pa kwè yo t ap janm retire l. Men m pa konnen. Se ou mwen ki t ap travay la menn, ou pa retire l mwen? Non, m fè external menn. Men ou ka retire l menn. Ou yon ti bagay tou piti li ye menn. Ou si ou pa retire l menn? Bon, sa m fè external menn. Paske m gentan gad nan valiz ou a devan, m pa wè l menn. Sa m fè sa bagay sa, m pa sèvi avè l. Men Lova ou kwè w ta retire bagay la la menn. Ah monchè, se ou ki sere bagay la. Just di m se ou ki sere l menn. Paske m bezwen al travay la menn, m cho la menn, m cho, m frèt wi. E nèg la gen pou l lage epizòd li demen menn. Non, e pou sa m sere l la menn. Bon, m di w m pa konnen menn. Tèt m ap fè m mal menn. Kèt menn, Lova m cho wi menn. Kijan m pral fè travay imaj sa yo la? Wap mande Trankil si l pa retire l menn. M gentan pale a Trankil, li di l pa retire l menn. E sèl espwa m te gen la wi menn. M pa konnen menn. Yo gad nan pòch ou menn pou wè si w pat. Ou gen dwa retire bagay la w mete l la ou pa konnen. Nan pòch mwen menn, sa m pèdi sa bagay sa nan pòch mwen. Anmwey menn. Oh, ou serye menn? E pa pou anyen menn, ou ka fè trip vye trip menn ou sere bagay la nan pòch ou menn. Anmwey menn, ou ka sere bagay la, m konn tanperaman w menn. Ou si ou pa retire l ou pa? Non menn, sa m retire bagay la menn. Kanpe la menn, m ka wè byen. Kanpe la Lova monchè, m ka wè monchè. Oh, talè, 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 talè menn. Sa di fouye wap fouye m la oubyen? Non menn map gade m wè se ba ou ki sere bagay la menn ou ka pran bagay la yon ti bagay tou piti li Lova menn. Oh non monchè m pa renmen gen. E mwen k bezwen al travay bagay moun yo sa w vle di m la bon ou k tap travay devan menn ou montre m ou pi nève ke mwen. Non monchè m pa renmen game sa monchè ou pèdi bagay wap fouye m menn kòman wap fouye m la. Men se ou k tap travay devan Lova menn. Non monchè m pa nan bagay sa avè w monchè ou pèdi bagay wap fouye m menn. Men m pa gen lòt moun ki tap travay la Lova se ou k tap travay sou biwo a baz. Wi men gen lòt nèg ki konn rantre la menn. Gen lòt nèg men se sèl ou k te la menn. Ah monchè maestro menn oh. Yo banm gade papa. Kòman baw gade a menn? Poukisa w pa vle banm? Ok, e si m baw gade l pa nan pòch mwen? Enben, m ap konnen l pa nan pòch ou menm. M di w m ap gade ou anpeche m gade menn. Ok, bon, gade, gade, gade. M ap fouye pòch ou, anpeche m fouye menn. Wi, gade, gade, gade men, gade, gade. Men, Lova men. Oh, sa e jump mwen menn. Men m wè jump nan pòch ou menn. Oh, sa e jump mwen menn. Ou pa konn jump sa? M konn se jump ou men, ou pa ka ap travay pou jump nan pòch ou. Oh. Jump la ap nan machin nan menn. Oh, ki kaka misye vin di m la menn? Jump mwen pou mwen nan pòch mwen menn, sa di m konsa kòman? Sa misye vin ap di m la menm? Lova, ou serye nan sa w ap fè a la, Lova? Ou fini baz. Lova, ou serye nan sa w ap fè a la? Lova, ou serye nan sa w ap fè a la? Ou kanpe ou sèmante sou vou, ou di ou pa konn, ou pa konn se men nan pòch ou. Wap jwe monchè. Kòman m ap jwe a menn? Trankil. Li gen tou nan men w monchè. Kòman l nan, bon m fouye nan pòch ou, bon men m te vid ou di bagay. Nan pòch mwen an menn. Trankil. Ah Lova, se konsa, yo, se konsa m pap ka fonksyone avè w. Kòman si m serye a menn? Bon men, trankil, trankil. Gad on kaka men, gad sa Lova fè nou. Yo, èske misye serye a sa l ap fè a menn? Wè, Trankil. Ou son nèg ki gen bon kè. Apwoche Trankil m ka pale avè w. Pale, pale. Trankil, ou son nèg ki gen bon kè, ou toujou di pou m ede misye. Wè depi talè m ap mande w ekstènal la, si w pa wè l, ou te di m non w pa wè l. M annik di Lova èske se pa li ki sere bagay la, misye di m non. M ap pede di ban m fouye pòch li, li pa dakò. Lè m resi fouye men nan pòch misye, m jwenn ekstènal la nan pòch misye menn. Ò m di misye m gen yon pakèt imaj sou li menn m al travay bay Joly. Kounye a epi misye pran bagay la met nan pòch li e m jwenn yon djòb nan pòch misye ankò wi. Sa e trip misye ap trip monchè. Kòman trip m ap trip la? Ou serye? Kòm si m serye a menn. Ou wè de kaka menn. Non, baz, depi lè m te ka wè misye fè dread sa frè. M te doute fò sou li. Ou doute fò sou li. Ou wè nan tout feyton se wòl mafya li jwe. Yo, Lova, Mesye, nou serye sa Lova, kounya Lova ou antre nan bagay vòlè menn. Nou serye mesye. Kòman si n serye a menn? Bon menm jou bagay la nan pòch ou vre kounye a w ap di bagay la. Ok, sa k fè djòb la, sa k fè djòb la nan pòch ou tou? Djòb la djòb mwen li ye baz. Poukisa l pa nan machin nan li nan pòch ou li ye? Ou konn fè nan machin nan. Bon, m pa gen bezwen nan machin nan menn. Sa m sa di la menn. Non monchè, oh bon m pa bezwen nan machin nan menn li nan pòch mwen menn. Oh, kòman ki mòd djòb sa? Ki kaka nèg yo jwenn y ap di m la menn? Kòman ki kaka y ap di w la? Ey, kat memwa 256 jiga m nan k te pèdi avan ya. Ou menm ki te vòlè l. Genlè misye pran bagay la wi menn. Bon m gen 256 tou. E 2 256 m genyen menn. Epi, oh, pa m nan fè 2. Talè. M gen 2 256 yon 128 wi menn. Lova. Djòb sa e 256 jiga li ye. Lova, Lova. Lè w pran sa w met nan pòch ou, sa w pral fè avè l la? Oh, kòman sa di mwen pèdi nan pòch la menn? Ou ta pral fòmate l pou w te ka travay avè l? Oh, sa misye jwenn la. Misye wè mechan gen yonn, kounya la li bezwen yonn tou. Baz. Non, mechan gen 2, mechan fèk achte yon lòt. Bon m wè mechan gen yonn nan stil sa. Ah kounya la, Lova. Mesye, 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 mesye. Kounya la ou ta pral gon wouj tou. Mesye, pa bay m janm fè mesye. M pral pote plent pou ou tande papa. Baz, rele mechan, mande mechan. Kòm se m kote m ap viv a mechan, mande mechan. Si l janm tande radòt sa sou mwen menm. M ap rele mechan menm. M ap rele mechan. Yo. Non men Lova. Non monchè oh mesye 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 wè jiska mesye wè mesye wè mesye m lakay nou la mesye m pa ta swete n fè m fache non mesye serye. Kòman fè w fache a? Bon vòlò yo non monchè m pa wè bon Talè talè rele mechan mande mechan si jan gade. Poutèt sa sèlman wi frèm. Li genlè fè menm konplo a mechan men m pa ka jwenn mechan. Si w gon lòt nimewo ou ka jwenn mechan rele mechan. E sèl game m pa janm fè a nèg mesye. On game kap fèt la. Non monchè e sèl game m pa janm fè a nèg baz. Men m ap ede rele mechan m pa ka jwenn. Rele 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 Stasson li kot mechan menn rele Stasson baz. Mwen rele Stasson mwen rele Stasson baz. Oh. An mwen Stasson. Rele Stasson misye kot mechan menn. Non monchè oh. E sak fè kòman nèg Ayiti a Silans silans mesye silans. Silans silans. Mesye m pa ta silans silans silans. M pral rele Stasson silans. Pou wè nèg yo gen bagay y ap pèdi lòt bò a pa m konnen men. Mesye mesye e sèl gen e sèl mesye e sèl gen m pa janm fè a nèg baz. M pa janm nan game sa a nèg baz. Oh misye pèdi bagay li menn sa vin fouye pòch mwen kareman menn. Ou gen chans. Oh misye dwòl menn. M ap rele nèg yo m poko ka jwenn yo. Rele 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 mechan mande l pou wè menn. Rele mechan mande l pou wè menn. Ou vòlè menn. Tout sa tout sa tou mwen fè sa. Vòlè misye ap Tout sa mwen fè sa. Bagay vòlè misye ap regle menn. E mwen k fè sa wi. M te ka ret lakay mwen m travay menn. E mwen ki te vin lakay nou an k fè sa menn. Kalte kou sa ou ba nou an la baz. Pito te ret lakay ou wi. Non monchè oh. Ou pa moun. M ap rele nèg yo m pa ka jwenn yo, ban m rele Blomay tande menn. Si w gen yon lòt nimewo ou ka jwenn fè m jwenn mechan menn. Fè m jwenn mechan. M ap rele Blomay menm. Misye dwòl. Ah se yon game nap fè avèw la epi ou pa gen manèt nan menw. Ey Excellent la se li k manèt la. Yo yo Blomay. Ou pa wè leve kouri. Blomay. Baz. Ak gen la menn. Dezole si w tap dòmi baz men. E on plent map pote w la papa. Sak pase menm? Wè monchè ou konn Lova wè e ou kap fè feyton avèk misye. M wè wap fè on feyton ki rele bagay konplis bagay sa yo. Misye e kòm misye konplis ou li ye. Map poto plent pou misye. Ou pa konnen men misye vin travay lakay la menn. Pa fèm kaka konsa non mesye. Pa fèm kaka konsa tou kite m pale frè. Kòman misye konplis. Pa fèm kaka konsa pa. Ah misye ap dedouble sou moun. Ah misye ap dedouble sou moun. Konplis sa ye misye konplis sa ye. Patizan, banm di w yon bagay. Misye vin travay feyton lan lakay la frè. M pat menm vle non, trankil wi k di pou misye travay papa. Paske m konnen m gen pakèt bagay sou biwo a, m gon ekstènal papa m ap chaje ekstènal la, m al travay feyton ou ekri pou Joly a patizan, ou menm a Joly nou ekri an. Oh! M ap chache ekstènal m pa ka jwenn li menn, epi Joly ap pede mete m cho pou m travay feyton. M al mande Lova èske l pa retire bagay la, l di m non. Epi lè m fouye Lova menn, m jwenn bagay la nan pòch misye papa. Pa fè m kaka konsa de. Bagay la te tou nan men w kounya w ap fin. Kòman l te tou nan men m nan? Tou nan men w li te bon m pa imajine w m pa mete anyen nan pòch mwen kounya m sa Li te tou nan men m. Li te tou nan men w monchè. Frè m, ban m di w bagay. Ou pa konn pèdi bagay tou lakay ou? Baz mwen di w, yo, m pa t vle di nou sa men Lova pi gon ti dwèt nan men, se fè m yon bagay nan òt rejim men. Blomay, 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 blomay. Wè, wè. Èske w wè de kaka mesye? Men ni. On konprann sa, blomay, blomay. Yo, m sa misye fè men, ban m di w. Yo fè ton la papa, gwo vòlè w ap pwopoze dèyè defòt, ban m di w, ap tande m pa. Wè, pale non, pale non. Ban m di w MK. Sa misye fè w? Kote m nan. Kounye a m di baz konn se tèlman m ap benyen, ou tande? W ap benyen. Bous mwen sèlman gen 1500 pèso ladan l, ou tande? M al benyen frè m. M fin benyen, antre, fouye bous mwen, gad konbyen kòb ki ladan l, m jwenn sèlman 500 pèso. Kot 1000 pèso a rete? Blomay, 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 ou serye a sa w ap di an baz? Blomay, ou serye a sa w ap di an baz? Li ap fè l vre. Aprè sa w fè la. W ap fè l vre. Blomay. Kite nèg la pale. Lè ke m foure bouch mwen ap chèche rès 1000 vèso a m pa ka jwenn li. Misye pa vle di m. Kounye a m di kèt, m di kot kòb la fèt la. Misye di m oh, ta sanble m pa t gen kòb se nan dòmi. M di kòman sa menn? Avan m soti a m fin met bwos pou mwen tout bagay mwen nan valiz mwen pou m soti avè w. Blomay. Wè. Blomay ou menm ki tout moun sa menn. Baz, maestro, maestro, wè, wè, wè menn. Baz, antouka menn pridan a misye tande, pridan a misye tande papa. Aprè sa misye vin fè, yo, misye pap met pye lakay mwen ankò non papa. M sorry pou w bay feyton nan, m ap wè ki bò misye pral travay bay li, misye pap ka travay lakay la ankò papa. Paske baz banm di w, yon nèg pa ka gen 2 defo menn. On nèg kòmsi pou jan fòm tèt ou ye, deja bay figi moun sa yo menn pou dwèt ou vin long ankò menn. Se 2 bagay moun pa t sipoze gen alafwa. Vòlè epi pou vizaj ou konsa. Se wòl la ki enfliyanse sou misye. On nèg ou pa ka lèd epi w vòlè ankò, gen 2 mès. Se 2 defo menn. Blomay ou serye a sa w ap di an baz? Enben ok baz, n ap ale menn. Dakò baz, pa ret chef la. Wap fèl vre, wap fèl vre. Men mechan m bezwen jwenn, e mechan m bezwen jwenn. Bon m rele mechan. Kòm e menm kote m ye a mechan. Ou pa gen nimewo, ou pa gen yon nimewo paske map pede rele sou nimewo sa m pa ka jwenn. Non pou l pa di w vòlè. Ok bon banm bon ok bon banm banm banm. Map rele stasyon tou m pa ka jwenn stasyon, bay stasyon lakay mechan. Stasyon, depi m jwenn stasyon m bon. Tout sa e mwen ki fè sa e men. M te ka, m te, m te, pito, lakay mwen m te rete. E paske, e paske, e paske m vin, m pa ka jwenn, m pa ka jwenn stasyon. Pase e lakay mechan w ap viv. Mechan gen dwa, mechan gen dwa konn bagay sa l pa, li, li, li. Ban m eseye rele mechan ankò pase m pa ka jwenn mechan. E pa, e pa, e pa fòt ou monchè. M pa ka jwenn mechan. E mwen ki fè sa, e pa fòt ou, e mwen ki fè sa. E mwen ki fè sa men. Tale, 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 tale. M menm ap rele l sou WhatsApp. Kounye a apèl la pase. Koupe sa, koupe sa. Kite m, kite m. Pase la m ta sipoze jwenn misye mwen talè a li pat ka pase men kounya l pase. M ap pote mechan plent pou ou. Pase mechan konn bout ou. Non monchè, mechan, mechan konnen m. Mechan konnen m baz. Mechan konnen m. Mechan pa ka, mechan pa ka janm di janm tande bagay sa yo de mwen baz. Mechan konnen w, mechan konnen w. Dat m a mechan depi Ayiti m ap fè game Ayiti a mechan menn. Mechan. A gen la papa. M ap pèdi rele w m pa ka jwenn ou men gentan doute. Kite m pale papa. E pa kite w pale menn. Travay ou t ap travay? Ban m di w dezole papa m deranje w menn. Yo, ou konn ki kaka Lova pi fè m la menn? Kouman ki kaka m fè w la menn? Kite m pale menn. Ti vòlè, kite m pale. Ti gang. Yo! Oh, misye, misye lakay la menn, misye vin travay bay vye feyton, bay konplis li a menn, on kaka feyton. Kounya la menn, misye, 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 misye vin lakay la, li mande m èd wi. M pa t menm vle non, trankil di m o wi, bay, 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 bay misye, bay misye love la menn. Oh ou menm ou konn vin travay lakay la m pa janm wè w fè m bagay sa oh misye ap vin pran pòz kriye l fè kaka la vin pran pòz kriye l yo ou konnen menn on ekstènal m ap chache la menn m ap chache ekstènal la pou m travay on feyton pou Joly bay feyton Joly a eritaj menn m pa ka jwenn ekstènal la m kwè lè m fouye lova vin jwenn ekstènal la nan pòch misye menn. Kòman ou jwenn bawo nan pòch mwen menn? Misye ap vin pran pòz kriye l misye ap vin pran pòz kriye l vin fè kaka menn èske misye pa konn vòlè a fò lòt bò a menn? Men memwa m pèdi yo la e Lova vin pran yo. Meni. Mechan, mechan. Meni. Mechan ou serye baz? Meni. Ou serye baz? M pèdi yon memwa 128 la men se Lova vin se yon t pran memwa sa l pap tou Bon mechan m gen 256 kounya misye di l gon 128 on 256. Oh l gen 2 256 on 128. An mechan misye pran misye pran bagay pou ou tou. 128 wa nan men misye l ye 256 wa nan men w vòlè. M panse m doute de stasyon kounya m di kèt stasyon si l sot la rive la e mwen t soti ansanm avè l. Wi mande misye l di l pa nan men l. Epa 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 fòt epa fòt nou non. Èske ou pa antre nan chanm misye a? Èske ou pa antre nan chanm misye a pou al gade? Oh mafya menn. Jan m pèdi baay sa la kèt. Li pap kite w antre. Ti vòlè a li pap kite w antre. Non. Li pap kite w antre. Misye toujou nan chanm. Nan chanm pòt li toujou lòk. Pòt li lòk, li pap kite w antre, e sa menm. Misye vòlè misye. M toujou ap e mande misye, misye ap fè je l chèch misye. Depi Ayiti misye konsa? Depi Ayiti misye konsa wi frè. Yo maestro m pa pran lanmou non baz. M pa pran lanmou non menn. Yo m pa pran lanmou non baz. Ah depi Ayiti misye konsa? Mesye m pa pran lanmou non mesye. Mesye m pa pran Maestro m pa m pa non monchè oh m pa Mechan. Ki kaka ki kaka nèg sa w vin fè m la? Pa fè m bagay konsa non. Kisa kap pran misye la? Yo, trankil, relax, tande papa, relax monchè. Sa k ap pran misye, bon, e ti vòlè w ye. Non monchè, pa fè m bagay konsa monchè. Fout lage masisi, ti vòlè. Relax monchè, trankil monchè. Ey, ey, ey. Yo. Sa k ap pran misye la? Sa k ap pran misye? Yo, trankil, bay vag monchè, men, bay vag men. Bay vag monchè. Sa k ap pran misye la? Relax monchè. Men, ey, bon, mechan ka bay manti sou ou. Ey, misye ap kraze, yo, w ap kraze, w ap kraze, w ap kraze kabann nan patizan. Bay vag non men, lage m men, lage m monchè. Yo, patizan. Lage m monchè. Yo pa menm papa. Lage m papa, lage m men. Men misye ap kraze kabann mwen. Ey, lage m monchè. Ey, ey, mesye, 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 ey, ey, lage m papa, lage m men. Yo, trankil, trankil, trankil. Yo, trankil, bay vag men. Kaka misye ap fè m la. Ey, Lova, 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 poze non men. Yo, mesye pa pran nou talè. Lage m monchè, bay vag monchè men. Yo, Lova, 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 se yon prank bagay la ye, relax men. Ki kaka prank sa vin di la menm? Yo, misye ap kraze kabann mwen. Mesye, nèg ap kraze kabann mwen. Tèt mwen tou ap fè m mal menn. Yo. Yo, sa k ap pran misye la menn? A misye ban m kou menn. Tèt mwen tou ap fè m mal menn. N ap kraze kabann mwen mesye. Misye tankou yon ti bouzen. Tèt mwen tou ap fè m mal menn. Non monchè oh. Mesye pa tout bagay nou ka nou pa menm monchè oh. Me kat me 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 Lova menm ap di kat te ban. Me joke Lova vòlè. Lova. Se joke pa li di. Lova e mwen ki te la nan bòch wi. Lova rete konsa. Lova kriye. Lova di pa kaka konsa. Lova voye tire tankou bouzen. E m gentan met nèg yo sou men yo wi men. M di nèg yo m pral prank misye. Bon mwen si jou fè. Ah bay vag monchè, relax kanmenm. Ah relax monchè, relax, se kalm ou kalm. Se kalm ou kalm. Baz, kle m ba ou a la, se yon kle lapolis wi frè. Lova nève, Lova nève. E pou sa polis yo mare mare vòlè. Ou frape m, ou frape m avan yè m poze. Ou frape m avan yè m poze. Ah monchè, mwen m pa tap janm fè yon trik konsa avè w monchè, ou pran ba, ou pran ba. Se pou mwen bon zòk la. Epi wal rele nèg yo ankò men nèg yo ap fè menm kaka a, bagay sa ankò. Se premye jan Lova frape misye a wi. Ay ay ay. E jan Lova dedouble, Lova kriye, Lova di yo men ki kaka misye ap fè la. Misye bon bon bagay. Yo dezole, m di w kaka feyton men ou konprann, ou konnen fò m ba w frap. Fò m ba w frap men. Ou konprann. Guys. E kat memwa pa m nou te vòlè. An mòd konpa. Sa w ap di? An mòd konpa. Nou pran. Yo, tèt mwen tèlman ap fè m mal la. Lova vida di koda. Ale, ou di l. Di sa, di sa. Ratatatata. Di sa, di sa. Di sa. Lage, lage, lage. Lage. Lova vida di koda. Lage, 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 lage. Yo, guys. Ratatatatata. Lage. Yo pran mwen.